Nou kontan pou n di nou sa gen kòm enfòmasyon, sa gen kòm nouvèl nan peyi Etazini, gen gwo deba k ap fèt jou sa yo nan palman ameriken an sou yon nouvo pwojè lwa ki vize dirèkteman imigran ayisyen nan peyi Etazini, sitou sa ki gen pou wè avèk ayisyen k ap antre nan peyi Etazini. Lakay nou ann Ayiti, jan anpil nan nou konnen l deja, jounen ki te mèkredi 15 jiyè 2026 lan, gen ansyen prezidan Michel Joseph Martelly ki rantre nan peyi an, ki te gen ansanm avèk li pitit gason l, youn nan pitit gason l yo, ki se Olivier Martelly. Men Martelly ki antre nan peyi an, anpil kesyon ap poze. Èske Martelly rantre pou l al reponn kesyon jij Denis Cyprien k ap mennen dosye asasina prezidan Jovenel Moïse nan? Kesyon anpil moun ap poze. Men atravè plizyè videyo e plizyè imaj, nou kapab wè se yon Martelly ki souriyan, kè l kontan. Te gen anpil patizan ak senpatizan ki te vin rankontre l. Bann rara te pran lari. Anpil moun t ap chante, men papa yo, ba yo papa yo. E divès inite anndan lapolis la te mobilize pou te vin resevwa Michel Joseph Martelly. Genyen Mèt Caleb Jean Baptiste ki li menm bò kote pa l, ebyen ki egzakteman mande avèk otorite jidisyè yo pou yo ka mare tankou krab ansyen senatè Jean Charles Moïse aprè deklarasyon ke l te fè kote ke l te mande avèk patizan l yo pou yo dechouke Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis aprè òganizasyon mondyal 2026 k ap òganize k ap fini dimanch k ap 19 jiyè e k ap vini la. Men se jounen ki te jedi 16 jiyè an, Jean Charles Moïse te dwe reponn kesyon komisè gouvèneman men Pòtoprens an, Mèt Fritz Patterson Dorval. Men daprè sa ke nou aprann, Jean Charles Moïse pa mete pwen pye l, li te deja anonse se avoka l ke l ta pral voye pou al reprezante l nan kare komisè gouvèneman Pòtoprens lan, Mèt Fritz Patterson Dorval. Vwala mesye dam, pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl nan tranch nouvèl sa. Rete branche, pa toumante aparèy lan, pa ale okenn lòt kote, rete la sou medya sa, sou platfòm sa yo pou kapab swiv sa gen kòm enfòmasyon. N ap retounen. K ap swiv nou alawonnbadè nan kat kwen mond lan e nan 10 depatman jewografik peyi Dayiti. Nou kontan anpil pou n ka di nou sa gen kòm enfòmasyon. Jan n te anonse l deja nan tit jounal lan, pwojè lwa pou bloke Ayisyen rantre Etazini pèmanan. N ap di klèman gen gwo deba k ap fèt jou sa yo nan palman ameriken an sou yon nouvo pwojè lwa ki vize dirèkteman imigran ayisyen nan peyi Etazini. Genyen depite repibliken Eta South Carolina, n ap pale de Nancy Mace oubyen Nancy Mace, ki li menm sot prezante yon pwojè lwa devan Kongrè a, yo rele Third World Immigration Moratorium Act. Dokiman sa a mande pou bloke, anpeche sitwayen ki sòti nan 39 peyi rantre sou teritwa ameriken an pou yon tan ki endetèmine. Pami peyi sa yo, nou jwenn peyi Dayiti ki ekri an gwo lèt nan mitan lis restriksyon sa yo, daprè depite sa. Si pwojè lwa sa pase, l ap vin tounen yon lwa pèmanan k ap anpeche konpatriyòt ayisyen nou yo jwenn viza oubyen jwenn pèmisyon pou yo rantre legalman sou tè meriken an. Yon fason ki sanble tèt koupe ak gwo desizyon restriksyon gouvènman Trump lan te konn pran yo, pou montre ke l ap mennen batay kont imigran. Pou defann desizyon sa a, an palan de depite an, Nancy deklare se yon mezi sekiritè ki nesesè pou pwoteje kominote ameriken an. Ameriken, plizyè kominote ameriken ki nan plizyè state epi vil eta. Li fè konnen leta ayisyen pa bay ase enfòmasyon pou tyeke background sitwayen li yo epi gouvènman refize kolabore jan sa dwe fèt lè Etazini ap depòte moun yo. Tèks lwa sa a prevwa kèk ti eksepsyon byen presi, tankou pou moun ki gen rezidans pèmanan, green card, sa n rele green card lan, diplomat oubyen atlèt entènasyonal k ap vin patisipe nan gwo konpetisyon espòtiv. Men pou rès popilasyon an, pòt la ap rete fèmen nèt. Anplis de sa, pwojè lwa a mande pou responsab sekirite nasyonal ak entelijans ameriken yo fè yon revizyon sou sitiyasyon chak 180 jou pou rapòte bay Kongrè a. Sa vle di, blokaj sa a sou do peyi Dayiti kapab rete an aplikasyon pou yon tan ki pa gen limit si yo ta jije ke kondisyon yo pa sonje, daprè lwa sa ke depite repibliken Nancy li menm depoze nan Kongrè a. Kidonk, sitiyasyon an l ap vin pi konplike chak jou ki pase. N ap toujou rete nan peyi Etazini, nou pral gade dosye tps pou Ayisyen sitou ki jodi a plis ke 350 000 Ayisyen ap konnen yon sitiyasyon trè difisil vandredi 24 jiyè k ap vini la. Sa pral kreye gwo panik e gwo pwoblèm nan kominote ayisyèn nan. Dosye tps lan kreye gwo kriz nan domèn lasante nan New York. Desizyon Tribinal Siprèm lan pran pou l bay administrasyon Trump lan dwa pou l mete fen nan pwogram pwoteksyon tanporè sa yo rele tps lan, lage yon gwo kè sote nan mitan plizyè milye fanmi ayisyen k ap viv nan peyi Etazini. Mezi sa a pa sèlman menase pou l dechire fanmi yo, men li riske tou paralize sistèm lasante nan vil New York, ke n konnen se yon gran vil nan Etazini, kote anpil Ayisyen ap travay kòm potomitan pou bay moun swen nan kesyon sante. Pou n rantre pi fon nan dosye sa a, desizyon Tribinal Siprèm lan ki te pase ak yon vòt 6 sou 3 nan dat ki te 25 jen ki sot pase la, bay gouvènman an vèt limyè wou vèt pou l fini ak tps pou peyi Dayiti ak peyi Siri. Desizyon sa a vini nan yon moman kote sitiyasyon sekirite ak politik lan anba kòd nan peyi Dayiti, sa vle di anba gwo presyon gang ame, kote vyolans gang ap fè ravaj e lavi moun pa vo anyen an Ayiti. Plizyè milye benefisyè tps ki te panse yo te jwenn yon refij an sekirite Ozetazini, jwenn yo jodi an nan yon kafou san pwent, kote yo pè pou yo pa depòte yo, voye yo tounen nan yon kòm nan Ayiti, nan yon kòmkwa lanfè ke jodi an n ka pale. Kounya a, n ap di klèman, sitiyasyon an prèt trè konplike. Ann gade enpak sa pral genyen sou sistèm sante lasante nan vil New York, jan m te di l talè a, ki se yon gwo gwo vil ke nou konnen kisa New York reprezante an tèm de valè, enpòtans e pou ekonomi Etazini an e pou Etazini an swa. Gwo sendika travayè lasante, ann di 11 99, SEIU, ansanm ak plizyè lidè politik, te reyini pou leve vwa yo kont desizyon sa a. Yo fè konnen travayè ayisyen yo se nanm lopital yo ak kay retrèt yo, daprè sa ki di bò kote gwoup sendika. Anpil ladan yo ap travay kòm asistan enfimyè, sa n rele CNA an, moun k ap fè netwayaj ak moun k ap prepare manje. Yo ede granmoun ak moun ki gen andikap pou yo benyen, abiye, manje, epi pran medikaman yo chak jou. Daprè sa gwoup sendika fè konnen, si yo fòse moun sa yo pati, ap gen yon gwo enpak travayè ki pral mete lavi granmoun nou yo an danje, n ap site ansanm responsab gwoup travay e sendika sa yo. Pou n konprann reyalite a pi byen, tande byen sa m pral di a. Gen yon travayè ayisyen ki anba pwogram tps, k ap travay kòm moun k ap fè netwayaj nan yon kay retrèt ki te pale anba kouvèti klandestin pou sekirite, sa vle di pou non l pa t site. Tande byen sa l eksplike, zanmi entènot nou yo. Li di, m ap site, Mwen leve chak maten a 5 è. Mwen pran 2 bis pou m al netwaye chanm granmoun yo. Mwen bay tout kè m nan travay sa a. E granmoun sa yo tankou grann mwen. Mwen vle rete Nouyòk pou m an sekirite epi pou m kontinye ede yo. Mwen pa ka tounen Ayiti. Si m tounen y ap touye m. Se kri alam sa a yon migran kote li ta pale sou sitiyasyon l nan peyi Etazini ki gen tps. Pou n fini, lidè yo nan Nouyòk pa gen entansyon kwaze bra yo. Genyen Nancy Argans, ki se prezidan Asosyasyon Enfimyè Eta Nouyòk, deklare byen fò yo kanpe solidè ak tout benefisyè tps yo ak kominote imigran nèt. Li raple tout moun, enfimyè yo bay tout moun swen san yo pa gade sou papye imigrasyon yo. Epi yo pral kontinye goumen pou imigran yo jwenn respè, jistis yo merite. Daprè sa ki di bò kote ansanm aktè responsab sa yo nan New York k ap batay pou kesyon tps pou Ayisyen nan peyi Etazini. Se pwen sa a ki gen pou wè avèk sitou koze tps imigrasyon nan peyi Etazini. Nou pral pran poz e lè nou retounen, nou pral lakay nou an Ayiti avèk dosye retounen Jean-Bert, alò, Michel Joseph Martelly, padon, an Ayiti, mèkredi ki te 15 jiyè 2026 lan. Jan n te di l lan, l ap kase tèt tounen lakay nou an Ayiti, piske nou konn nouvèl la deja, gen ansyen prezidan Michel Joseph Martelly ki rantre nan peyi an, jounen ki te mèkredi 15 jiyè 2026 lan. Plizyè patizan ak manm pati phtk te vin resevwa l devan lakay li nan Peguy-Ville avèk anpil anbyans. N ap raple, ansyen chèf leta gen pou l reponn kesyon lajistis sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse nan. Ann gade kòman sa te ye, kòman foul la te debake, kòman patizan, senpatizan Martelly yo te debake. Ann gade, ann swiv avèk kolaboratè nou depi Pòtoprens, presizeman nan Peguy-Ville, nan Petyonvil. E m p ap ba nou manti, se yon fyète l ye pou mwen antanke PHTK, antanke militan politik ki t ap goumen nan PHTK. Sa fè m plezi prezidan vini pou l vin tande lajistis lakay li. Èske demen si Dye vle n ap akonpanye l? O! Jiska li mouri. Menm jan ou wè Aristide gen foug, li gen moun dèyè l la, Martelly se menm jan tou. Paske peyi a gen 2 prezidan. Li rele Aristide Martelly. Pa gen lòt. Ki atant nou an? Ki atant nou an? Atant nou? Lè gen eleksyon, n ap tann atant lan. Nou te kwè yon pwochèn eleksyon e prezidan Michel Martelly ap tounen kòm prezidan? Monchè, men èske mèt di nou pa gon moun la k p ap tann eleksyon? Nou li mèt nou menm kòm jounalis, paske gen kote nou akredite konn itil nou, nou pa ka fè l ankò, tout moun se eleksyon y ap tann la.